anpil mesye. Peyi a dwòl nan men nou wi mesye. Peyi a dwòl, peyi a dwòl anpil wi. Kèt! Antouka papa, e pa m li ye. Yo, Darwin, sa k gen la menm? Oh, frè. Sa nou pa m wè w. Ah, monchè, frè, depi lòt jou ou konnen m te al Pòtoprens, apre sa m vini papa. Bon, monchè, se yon pakèt bagay. M vini an frè m, yon pakèt pakou wi frè m, nèg pase frè m, men kanmenm, m vin lakay mwen, m di Bondye mèsi kanmenm. Ou konn kòman bagay yo ye. An palan de sa, kijan Pòtoprens la te menm? M kwè ou di Pòtoprens pa t bon menm menm. Monchè, Pòtoprens sa a zanmi m, se yon bagay tèt anba. Se yon bagay tèt anba. Ou konn mouvman yo vin avè a la a. Mouvman Bwa Kale a? Ah, monchè. Depi ou pa gen pyès ou nan men w, ou pa moun zòn nan, se ou k pou fè prekosyon avèk tèt ou. Fò w veye kò w menn. Ou konnen menn, depi ou pa moun zòn nan. Bwa Kale nan mouda w. Monchè, pou nèg k ap fè pòz, ou konn ba yo. Bwa pi rèd. Bon, pou medam yo menm son. Ah, Bwa Kale nèt. Monchè, Pòtoprens la, monchè, m pa ka konprann li menm. Ayayay. Sa k gen, mesye, sa k gen, mesye, sa k gen, sa k gen la pou konsa, mesye. Gade nèg, gade nèg. Yo, sa k gen menm? Ah, ou poze menn. Ey, sa k tonbe, ban m sa k gen non, ban m kòb pa m nan non menm. Kòb pa w, ki kòb li te ye? E, nan match Real la avèk. M konnen w pa ka pa parye. Misye, oh, misye fanatik Real tou wouj, misye. Tèt ou pa bon menn. Eh, sa k gen? Ah. Monchè, m di w m pèdi lajan menn, m egrèt wi menn. Sa m ta atann de Real la e pa sa menn. Paske menn, m al parye sou Real menn, m bwè pwa wi. Mesye ou menm, ou pa fè analiz ou menm. Sa k te tonbe? M konn ou te di mwen t ap jwe, ou te amize? Oh, sa misye ap di la mesye? Sa k gen, ban m yon byè non. Hey, depi lòt jou e gwòg mwen m ap koule. Ban m yon byè non. Frè, m pran doub chans. Epi, ou konnen vye albimòs sa, m pa ka pa parye sou pye l. E l gon chout. Haaland. Ah, men misye pale de Haaland li menm, ou pa konn. Nèg yo rele De Bruyne nan monchè. Ou fout fou menm. Monchè Haaland nan menn, mwen m jwe sou pye l wi menn. Misye pa remèt anyen. Ou di gè ban m sa pwòp. Monchè, monchè. Misye mande pèmisyon pou l al pipi sou tèren an, Olivier al avè l wi. Mwen menm gade frè. Ou wè li, match sa, fò pa gen nanm sèlman ou pa gen. Doub chans mwen la, baton dan la klas. Sa vle di la kounya w ap joure m? M pa gen nanm? M te dwe al pran viktwa mwen. Ban m prestij menn. Ah monchè mwen m pa ka fè anyen pou ou la papa paske fanatik Real ou ye, tchip ou t ap tchip sou mwen. Mwen menm depi m piti m City, ou konn sa? Mesye, ann kite kantik, ann pran priyè mesye. Ebyen mesye gen yon retou. Mesye. Ah, kite pa retou sa. Lè n ap byen gade nan zòn nan mesye. Nan peyi a, e pa nan zòn nan senpman, nan peyi a. Wi. Nou pè tout ti jèn gason, ni granmoun. Depi se gason, nou pè majorite ladan yo pati kite peyi a mesye. Wi vre. Lòt jou mesye, m pran kaye m pran plim mwen mesye. M fè analiz sa mesye. Sa w jwenn? Mwen jwenn 50 pousan ti jèn vwayaje, 25 pousan mouri nan bagay bwa kale a, nan mouvman sa a nou konnen. E mwen jwenn 10 pousan ti jèn ki pa gen bann, 10 pousan ti jèn ankò ki lage ponyèt yo, lage ponyèt yo, lè m di w lage ponyèt la, monchè, alèz. 5 pousan an k rete mesye an bon gason reyèl. Mesye, m ap gade a la, on nèg, aranje kò w, boukle sentiwon w, ou al gen 15, 10 fanm wi. 15, 10 fanm ou menm. Ayayay. Gon moman k ap rete frè m. W ap mache konsa, epi w ap wè medam yo kanpe ak gran galil yo, ey ti jèn, ann al fonksyone.